nan malad, voye l lopital. Ki malpwòpte fi sa ap esplike moun la? Sa vle di w te bezwen l vwayaje? Tande ankò, tande. Tande, kounya la, lè misye wè 1000 dola ap rantre sou Zelle, 2000 dola, Kasou gen gwo moun dèyè l. Trè byen. Oh! Pa de kòb non! Byen blan sèlman, m tande byen blan bay 1000 konbyen wi? Men wi, Kasou di pandan mwa e 4000 dola l ranmase wi. Oh! Kasou. Non sa se manti. Kasou wè gon lanati nan anlè a, gon Bondye nan syèl la. Atansyon avèk kòb ti malere sa ki tou malad ki tou gen pwoblèm. Pandan yon mwa, 4000 dola sèlman Kasou di l ranmase. On jou sèlman li ka ranmase nenpòt 100 000 dola wi. Mezanmi! Waw! Bon moun ki te la kap konte yo voye zèl la ba yo moun ki voye zèl sou non moun yo konte 43 mil dola wi. Bon kòman fè 1000 dola ap moute 2000 dola ap moute pito 4000 dola. Kounya la menm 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 Trump alman di li rele BBM se sèlman 1000 dola k nan menn kounya Kasou di bal voye Kòman fè BBM gen 1000 dola sa nan menn li menm sal te gen ki rapò la. Kasou voyel ba li kòb la pase de men an men. Sa vle di kòb la separe antre yo. Kòb la separe. Yo separe Mezanmi pèp la nou menm ki te bay kòb la nou te bay Maykowèl kòb la fè Kasou bay lajan an. Kasou pa vle bay li rele bank nou di son frod, sa w tande a la nenpòt 5 nan nou fè konplent Kasou ap pèdi bank li an. Non sèlman sa tou pou yo bay Kasou yon afeksyon nan tiktok la la. Yes! Manman kaka sa pap vin chita la pou l vin vòlò kòb moun pou l al fè kòl kay doktè paske chawony lan se kòl li bezwen al fè kay doktè, li bezwen retire chanm chawony sa k nan lestomak li an, li bezwen koupe kòd trip li, li bezwen al kay doktè se pa sou tèt Mayko li pral fè lajan pou l al kay doktè. Ki fè ke li prèske mouri a manman kaka a. Kounya la jodi a la li poste videyo Jimmy Dangereux I miss my bestie. Kounya m di le pou l al nan simityè a pou l al jwenn bawon pou l mouri dèyè Jimmy Danger. Bon l pa jwenn bawon li miss bestie li. Wi li miss bestie. Anben wout li depi wè sa li miss bestie li ka pral jwenn bestie li paske gen de seri de timoun Ayiti gen de seri de timoun ki nan pwoblèm ou manje kòb sou tèt li. Mezanmi. Gen de seri de vi. Bagay bagay anvan inèdtan la nou tap mande kòb pou Mayko la nou tap gentan fè 6 7 mil dola cash wi. Yes. Pou manman kaka bay kòb la. Konbyen live. Epi tou ki ranstay sa wap e ou ki an tèt sa Djihad pèdi sa lòt mesye a pèdi kòmanl rele Yo fè komite yo fè staff. Mako poukisa komite pran ti kòb pou on moun ki malad ok sa vwayaj pèdi ladann. Men kòman Cassie di dèske l wè kòb la ap monte li wè Cassie lèl wè yap bay kòb li konprann e lik gen moun nan dèyèl pandan se tan moun yo te vle ede Mayko Non se moun malad la yap ede. Wi. Kounya d'un coup Cassie wè kòb la Cassie di kounya la se manadjè l ye. Oh oh. Sa vle di li manadjè, li pap bay Maykoel kòb la, se li menm ki pou kontakte lopital la pou li li fè Maykoel al fè tès, fè Maykoel al wè doktè, se li menm pou yo voye papye yo bay. Sa vle di li fin mande epi l kanpe an bòs, se li menm kap jere lajan de lwen. Men lajan pa lajan Kasou, si Kasou bezwen, si Kasou bezwen kanpe an bòs, li pral labank li l fè yon retrè pou l fè bòs. Men sa se lajan pèp la wap bay ti gason kòb li, li manje l, li jete l, li fè sa l vle avè l, sa se lajan l. Manman kaka ap bay kòb la. E loray kraze m lap bay kòb la. Jihad Se sak fè wè Jihad chak semèn ou wè Jihad fou sou tiktok paske se lajan moun mal yap manje kolangyèt manman Jihad ak tout kas. Pantalon l paka kenbe sou li lap mèg sou konn moun ki E sak fè wè Jihad ap mal pase konsa ou wè l maten midi swa lavi l ap fini paske gen de seri de kòb on ti malere on moun ki nan pwoblèm nou manje mal lavi nou ap pase mal. Kolangyèt manman nou 3 fwa pa jou ban nou bouda boul. Voye kado nan live la, voye kado nan live la la. Voye kado, voye kado, fè m rive 30 k. Men chak moun ki la ban m on 5 k, ban m on 2 k. M gen lontan m pa sekwe kòm. Depi maten Nap fout nou live separe demen maten. Chak jou la n pral bal bwa nan mouda. Tout moun ki bay kòb la, tout moun sipoze rele demen maten. Mwen menm, tout moun ki bay kòb la m pral mobilize yo pou yo rele. Y ap rele menm jou. Menm jou a nou tout ap rele san tande a la wè. Y ap rele, y ap rele, y ap rele, y ap rele, y ap rele. Disparèt. Bon menm la police yo ka fè al lakay fanm nan. Oh poul pran kòb ti gason an li pap bay li se lopital kisa w ye lopital bon moun ki te bay lajan yo pat yo pat gen Ou pran non yon bòs ki fè bagay vwayaj wap lonmen non nan malpwòprete. Mwen el te voye zèl bay fly ok si moun nan pral lopital sa vwayaj gen rapò avèk dosye a la. Ah men li di konsa, Michael te di konsa, Se Sendomeng pou l al pou l ka jwenn pi bon doktè. Li bay Makorèl. Men Sendomeng, se nan fwontyè ak madivin nan t ap peye 500 dola sot Ayiti a Makorèl antre l wi. Li bay Makorèl, li bezwen voye Makorèl e Brezil. Oh oh. Li t ap voye l Brezil. Misye an melanje vòlè l benyen vòlè kòb la, li wè kòb la bèl. Vòlè l bezwen vòlè kòb. Wè depi wè Kasouka met zen Brezil plis lopital ladan l on bèl kòb. Bèl kòb li ye. Gon bèl kòb. Bèl kòb. Paske depi gen zen Brezil, moun nan pa gen viza, l pral, li bezwen 2500 dola kòb pòch. Plis kòb vwayaj 5000 dola. Sa gentan fè 7500. E lè l rive fò l al kay doktè. Sa vle di gon bon 20000 dola. A men yo bwase kòb la antre yo. Manman kaka a bote sou TikTok. Jihad pap monte la vin fè moun esplikasyon la pa gen moun ki bezwen pran Jihad nan la. Non mèt pran Jihad, pran Jihad pou m tande sa lap di m grese pye m foure anndan l. M tou gen lwil bebe la. Talè al te nan live la lap fout l anba la. Pran li depi lap pale lèd la m grese pyem nou pap menm metel anba map grese pyem foure anndanl. Paske m pat voye Djihad al kite Kasou fè lap vòlò kòb pèp la ou son moun malad ou son moun ki gen pwoblèm lanati avèk Bondye ap fè efò ansanm avèw gen de seri de malpwòpte ou pa foure kòw ladann. Ou anfas 2 prezidan yo la Djihad pale sa w pale a rapid. E nap fè w konnen prezidan masisi nou ye tout lòt masisi yo tout anba lòd nou. E nou ba yo sanksyon lè nou vle. Wè yo tap fè ti kaka pou nou pale nou pa okipe yo. Epa m pa tande pale de zen. Vye bagay sa waya waya voye m nan kò sa. Djihad. Djihad ak senserite pa bay manti konbyen kòb ou ranmase nan lajan an? Mendel bagay sa yo se King Kasou konn tout bagay e se 4000 konbyen dola kòb la gentan yo gentan ba makorèl kòb li deja nan menl 4000 konbyen kòman 4000 konbyen kòb pa kontwole konsa 4500 4200 4100 paske talè. Tande tande e sa kap fèt la m konprann sa kap fèt la ok Kendji M konprann ou, m konprann Mendel e n abitye a sistèm nan deja sou rezo a. Jihad depi yap pale avèw yap Jihad pa gen tout bagay sa se Kasou k vin a zen l sou tiktok. Michael pat rele mwen Mackendy dayè Michael pa gen lajan pou l peye mwen Mackendy fè zen pou li. Ok ok ok. E se Afè kesyon wap di ou konprann nan pa manke fè piblik la. M pa kwè kont la ki bay. Ok pa gen 13 mil dola, pa gen 20 mil dola se 4 mil konbyen dola k bay. Ok pou ranmase Michael ok. 4000 konbyen dola konbyen byen blan sèlman bay 1000 konbyen. Tande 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 e yo te gentan bay Bon men sa sou di la lè w wè 2000 lè w wè lè w wè 1000 la fò di tèt ou gwo. Prezidan yo tande prezidan yo tande prezidan. Ok banm tande. E King Kasou te gen pwojè pou l voye misye e nan Fly Services pa konsa? Wi. Li te bay Fly Services 1000 dola. Ok kounya makorèl paka tann li menm li bezwen afè mizik videyo ok kounya makorèl paka tann li fè li menm m pa konn sak pase nan vwayaj la si li pran twòp tan pou vwayaj la fèt. Ah men daprè Kasou menm ou menm tou te benyen kòb pou sòti videyo tou. Non e pa vre Men banm di w si kòb poukisa kòb la te ramase pou vwayaj Brezil oubyen pou pwoblèm zòrèy oubyen zye m tande l genyen. Ok kòb la kòb la bay se pou kòmsi pou zye misye ta pou misye te ka al Sa Brezil pèdi nan zen an kounya. Ok se pou operasyon paske sendomeng pa gen posiblite pou te ka voye misye sendomeng ok se. E brezil yo tap voyel fè operasyon an. Operasyon brezil oubyen mexique. Kòman fèl bay fly. Men prezidan yo, men prezidan yo, men prezidan yo, men prezidan. M pa santi m alèz. M te sipoze nan maspinen cheve a tonbe wi. Manman, ann ale guys, 100 k, ann ale guys, 100 k, 100 k guys, masisi a pral gen nenpòt 20 k ladann. Wouyy mezanmi si m te nan studio aswè a la m tap chifonnen bouboune mwen m tap tou rache tout bagay yon sèl kou. Mezanmi. Ooh byen blan antre Magdaline masaj wi byen blan byen blan antre joli grimèl wi. Magdaline.